bonswa tout moun, kòman nou ye? Mwen espere ke nou anfòm, paske mwen menm gras a Dye ke mwen ok. Jodi a mwen vrèman kontan retwouve nou nan nouvo videyo sa. Ti videyo jodi a mwen vin montre nou 6 andwa nan mond lan ki pi danjrez. Jis avan ke mwen antre nan videyo a, m ap pwofite remèsye tout moun ki abòne avèk chanèl mwen an, ki gade videyo m yo, ki kite yon like, ki kite yon kòmantè e ki pataje videyo m yo. E ou menm ki poko abòne, m ap envite w pou peze ti bouton ki make s'abonner a pou abòne. Pa bliye peze ti klòch la pou pa pèdi anyen ke m ap pataje sou chanèl mwen an. Pa bliye kite yon like epi kite yon kòmantè. E yon gran remèsiman avèk Anslo Jacques k ap ede m anpil avèk chanèl mwen an. E ou menm ki ta renmen konn kiyès ki Anslo Jacques la, ou ka monte sou chanèl li a, w ap wè tout travay ke li ap fè. E ou menm tou, pa bliye ajans lan pa lòt ke Black Stars Turismo. Black Stars Turismo se yon ajans de vwayaj. Ou menm ki bezwen yon biyè oubyen òganize vwayaj ou pou yon ti kras kòb, pa bliye antre an kontak avèk Black Stars Turismo. N ap kite nimewo m nan deskripsyon videyo a, ou ka ekri m, rele m pou w di m kisa w vle a epi n ap fè l pou ou. Ou menm tou ki ta renmen fè yon ti biznis, ou pa gen anpil kòb, padon, ou ka antre an kontak avè m nan menm nimewo telefòn nan pou nou pale ansanm avè w, pou nou di w, pou nou ofri w sèvis ke nou genyen an ki se Top Up. Top Up se vann minit telefòn, ou menm w ap fè plis ke 50 pousan bonis pou met lajan nan pòch ou. Ou menm depi w enterese, se pran nimewo telefòn mwen, antre an kontak ansanm avè w epi n ap esplike w tout pwosesis ki genyen yo. Timoun, 6 andwa ki pi danjre nan mond lan. M konnen n ap di yon andwa danjre se lè li gen ak teworis oubyen swa gè sivil oubyen paske gen malfèktè nan zòn nan. Men non, yon andwa ka danjre se paske li ne konsa. Bondye kreye l a tout malè l, Bondye kreye l a tout, san di pèsekisyon l ladan. Li pa bezwen se yon moun ki pou vin fè oubyen yon gwoup de gang ki pou vin fè zòn sa yon zòn de landwa ke moun pa vle ale ladan l. Nan ti videyo sa, m ap montre w 6 andwa ankò ke Bondye kreye avèk tout malè yo ladan l. Premye andwa ki pi danjre nan mond lan, li se l'île de Ramree. L'île de Ramree, w ap jwenn li, se nan peyi Birmani. Il sa antre nan liv Guinness la. Se pa paske li se yon bèl kote, ni se pa paske li gen yon peyizaj estrawòdinè, yon kote ke ou anvi fè touris. Non, se pa sa. Se paske an 1945, pandan Dezyèm Gè Mondyal la, kote lame britanik lan ta pral batay avèk lame japonè a, lame japonè a ki pa lakay li, li pa konn zòn nan, li te deside antre nan yon pati nan il sa ki rele Mangòv. Nan pati sa, gen zòn sa, li chaje avèk kwokodil. Ebyen, nan demen maten, lè lame britanik lan te deside pran lari pou l al batay avèk lame japonè, lè li te rive nan zòn ke yo te fè anbiskad la, li te jwenn sèlman 20 sòlda japonè ki rete. Sa ki te pase? Ebyen, zòn sa, jan mwen te di nou an, se yon zòn ki chaje kwokodil. Tout kwokodil sa yo te manje tout sòlda yo. Lè yo te rive, yo te jwenn se 20 sòlda ki te rete. Wow! Se lòm nou ye, m panse ke kè yo te fè yo mal, yo pa t ka fè lòt bagay ke tounen epi sove rès moun sa yo. Ebyen, se sa ki fè il sa antre nan Guinness, se paske li gen yon istwa ki remakab, yon istwa ki istorik. Se premye istwa, se premye kote ke bèt manje plis moun nan mond lan. Dezyèm andwa ki pi danjrez nan mond lan, li pa lòt ke Lak Kivu. Lak Kivu li nan mitan Rwanda e Kongo. Nou konn kisa yo ki yon lak? Yon lak, moun Rwanda avèk Kongo, se li yo itilize pou yo peche. Lak sa, se yon andwa ki vrèman danjere paske li chaje diyoksid de kabòn avèk metàn. Sa koz lè de konpoze chimik sa yo rankontre, lak la konn monte. Lè li monte konsa, si gen pechè sou dlo a, moun sa yo lè yo tonbe nan dlo sa, sa koz gen anpil moun mouri. Men sa pa anpeche, nou konnen lòm kòman yo ye, sa pa anpeche, malgre yo konnen yo ka mouri, yo toujou monte sou lak la al peche. Se sa k fè lak sa se youn nan andwa ki pi danjrez nan mond lan, paske a nenpòt kèl moman moun ka mouri sou li. Twazyèm andwa ki pi danjrez nan mond lan, li se Piscine du Diable des Chutes Victoria ou Zimbabwe. Se yon kaskad anlè yon falèz, se kòmsi m te ka di w yon sou. Nou konn sa ki yon kaskad, anlè l gen yon basen. Basen sa mezire 100 mèt de wotè. Li pa fèt pou moun benyen, paske li vrèman wo, si yon moun ta chape li tonbe anba, yo p ap jwenn moun sa, paske pa gen yon lòt kote ou ka pase pou w al pran moun sa. Sa vle di moun sa se sou yon bann dan wòch l ap tonbe anba. Depi ke li tonbe ou chape, nou konn sa ki rele yon kaskad, depi chit dlo sa yo, zòn sa yo toujou glise paske yo toujou gen ti limon sou wòch yo. Men nou konnen kòman lòm ye, y ap toujou vle avantire yo. Yo toujou renmen sansasyon ki fò pou yo wè kòman y ap ye, kòman sesi ap sela. Nou konprann? Se sa k fè, zòn sa, yo pa vle moun al ladan l. Li se yon zòn ki vrèman danjere. Si ke ou tonbe anba, pa gen, menm ke moun ta anvi ede w, ou oblije ret mouri anba. Paske pa gen lòt andwa li menm li ka pase. Si l al ede w, se lanmò pa l l ap tou pran. Se sa k fè Piscine du Diable konsidere kòm youn nan andwa ki pi danjere nan mond lan. Katriyèm andwa ki pi danjere nan mond lan, timoun, se Le Trolltunga. W ap jwenn li nan peyi Nòvèj. Mwen sur e sètèn ke ou wè andwa sa deja, swa nan yon fim oubyen sou rezo sosyo yo. Trolltunga se yon andwa ki danjere nan mond lan, men ki plis fotografye, paske se yon montay ki gen yon tèt wòch sou li, ke lè ou anba l, ou ka wè nyaj yo, sa vle di ou menm ki vwayaje deja, ou ka wè sa m ap pale a. Se sa k fè, se youn nan andwa ki pi danjrez nan mond lan, e gen anpil fim Hollywood ki tounen la deja, ki gen de sansasyon fòt ke mwen konnen ou renmen. Se sa ki koz Trolltunga se youn nan andwa ki pi selèb e ki pi danjere nan mond lan. Senkyèm andwa ki pi danjere nan mond lan, li se Le Kerack. Kerack w ap jwenn li an Nòvèj. Pou yon lòt fwa ankò, Nòvèj fè pati pami peyi ki gen zòn ki pi danjrez nan mond lan. Kerack se yon sit ki vrèman bèl e ki vrèman danjere, timoun. Paske se yon gwo wòch ki kwense nan mitan de lòt. Epi anba l li menm gen yon falèz. Sa vle di, m te ka di w se yon sòt de pon lòt wòch la fè pou travèse al nan lòt yo. Sa vle di, nou konn sa ki yon falèz, si ou tonbe anba, pa gen solisyon pou ou si wòch sa, pa egzanp, li ta dekwoche, li sot tonbe. Se sa k fè se youn nan andwa ki pi danjrez nan mond lan, li pa lòt ke Kerack. Jis avan mwen fini videyo a, timoun, m ap di nou yon gran mèsi a chak grenn nan nou ki pran tan nou, ki gade videyo sa, epi m ap pwofite di nou, ajans moman an li pa lòt ke Black Stars Turismo. W ap bezwen yon biyè oubyen yon ajans ki pou òganize vwayaj ou pou ou, pa ezite antre an kontak avèk nou. Mwen te di l deja, m ap kite nimewo telefòn mwen nan deskripsyon videyo a pou antre an kontak avèk mwen, pou pale avè nou. E ou menm tou k ta renmen fè yon ti biznis ki pa gen twò gwo mwayen, ou ka antre an kontak avè nou pou nou pwopoze w sa nou genyen an pou kòmanse fè ti kòb ou. Nimewo 6 la se le Mont Hua an Chin li ye, timoun. Si ou renmen sansasyon fòt, ou ta renmen mete vi w an danje, ebyen le Mont Hua se youn nan andwa ki pi danjere nan mond lan, ke mwen envite w al vizite l si w ta renmen mete vi w an danje. Kòm mwen di, se de andwa ke mwen t ap pale ki pi danjere nan mond lan. Se yon so wòch ki mezire 2000 mèt de wotè, ki fèt nan yon fòm yon montaj, kote yo pran yon sòt de planch pou yo fè mach eskalye, yo kwoke li nan wòch la pou monte ladan l. Epi lòt bò a li menm se yon falèz li ye. Si ke ou ta renmen mouri jèn, ou ta renmen al konnen kote sa, ebyen timoun ajans lan pa lòt ke Black Stars Turismo. M ap envite w rele m, ekri m, di m ou anvi al fè yon sansasyon ki vrèman fòt. E si w ta retounen tou, m t ap vrèman kontan. Se de la mwen mete fen nan ti videyo a, timoun. Mwen vrèman, m ap remèsye chak grenn nan nou ki pral gade videyo a, k ap kite yon kòmantè, ki ka kite yon like, epi pataje videyo a. Tchaw, tchaw, n ap rewè ankò nan yon lòt videyo.